rele? Bay non non manman. Roselène Constant. Se ou menm ki pèdi bèt yo? Wi. A bèt yo se pou ou? Wi, pou mwen. Sa k pase ou menm? Sa k pase ou menm? Enben, ki sa k pase m? Ki sa k pase m? Se yè, depi avantyè yo pase mikwo. Yo di tout moun, li mèt yon poul, li mèt gen yon pijon, vin vaksinen bèt yo. Kounye a la, pandan yè ankò, yè ankò m tande yo, yo di gen yon maladi k ap vini pou tout bèt. Kounye a la, bèt yo, m pran yo, m al vaksinen. Yè swa yo mouri. Sa vle di pou ou menm, ou konnen se yon byen y ap fè pou ou, ou al vaksinen bèt ou? Wi. Ok. Men, kiyès ki te vini avèk pwogram sa? Pwogram vaksinasyon, kiyès ki te vini avè l? Bon, m pa konn non yo. Ok, men kiyès moun ki te pran sa an chaj pou te vini avèk moun sa yo jis pou. Jean Remy yo ki te pase mesaj la. Jean Remy? Wi. Li te pase mesaj lan? Wi. Men se pa li ki vini ak pwogram lan, nou pa konnen? Non, m pa konnen. M pa konnen. Ok, la, bon, pitit ou, se pitit fi ou. Wi. M panse se te pou li, bon, se pou ou. Li di m gen 2 kabrit, ou pèdi 2 kabrit, e vrèman vre. Nou vin verifye pou nou moutre moun yo. Wi. Paske mwen menm, mwen la pou m ka fè doleyans nou pase, fè mesaj nou pase. Wi. E vrèman vre, pandan mwen te sou beton an, mwen wè pwogram vaksinasyon an sou tèren an. Wi. Mwen anpil bèt, m sezi m wè ki jan nou gen bèt. Wi. Men se byen domaj. Wè si m pa t la m te ka di konsa, a, e pa vre. Wi. Paske m te la m te wè y t ap vaksinen yo vre. Wi. Paske pandan m ap pase, Wi. m wè y ap vaksinen yo vre. Gade travay kabrit la yo, mesye. Men. Gade travay kabrit. Di mwen, di mwen, ki wè sa, èske gen plizyè lòt bèt ankò? Wi, kabrit, mouton, kabrit, mouton, menm bèf mouri anlè a, wi papa. Menm bèf mouri, kabrit, mouton mouri la. Nou malere pou gade, pou gade yon malere. Gade m pa, mwen menm m pase anba, gade m pase anba, m wè ka madanm Eriton an avèk kabrit mouri atè, mwen menm m ap pouse. M konnen se kèk bagay ki pase. M konnen pouse e kouche l kouche pitan kabrit ki mouri konsa. Men nan kannal pou wè. Mezanmi, oh papa Bondye gade de travay mezanmi. Mezanmi nou wè l pa rapò avèk sa. Mezanmi nou wè. Pa kriye, pa kriye, pa kriye madanm. Pa kriye pou tèt sa. Pa kriye. Mwen menm non, gade de travay pou mwen wè. Li pèdi, li pèdi, li pèdi. Men li pèdi, men pa vin di mouri. Mezanmi si w wè, nan ti eskwad, gade ti eskwad wi li mache. Eskwad la achte wi, eskwad li mache wi. Gade biwo kraze w la. Pi gwo biwo kraze. Gade vye kay nou yo tout kraze. Gade vye kay nou gen, tout vye kay nou kraze, nou pa gen anyen. Mezanmi, nou konnen nan ki difikilte moun yo ap viv, nou konnen aprè sa k te vin mete pye nan ajenou nan dat ki te 14 dawout lan. Donk, moun yo pa ka pran fòm ankò. Ne bay pou nou ta rele anmwe pou chèf enben mwen menm. E bagay pou nou ta rele anmwe, rele anmwe pou chèf wi mwen menm. Rele anmwe pou chèf, gade mizè n ap pase, gade mizè, gade mizè n ap pase mezanmi. Nou pa gen kay pou nou dòmi, nou pa gen anyen pou nou bagay, ou wè nou gen ti mouton an yo la. Se kòman w rele mon frè? Se kòman w rele? Dòvil. Dòvil. Ou se moun ki kote? Leskav la. Moun Leskav. Wi. E ou menm madam? La men kay mwen. Men kay madam lan. Ou se ki, kòman w rele ankò? Rosilène Constant. Rosilène Constant. Wi. Mezanmi nou konnen sa k te pase 14 out lan, 14 dawout lan. Jan tranbleman de tè sa te mete Pestel ajenou, komin Pestel nèt, men se gran sid lan, men komin Pestel se youn nan zòn ki plis touche, sitou nan senkyèm seksyon. Mwen menm m pap ba w manti, mwen gen 12 jou la depi m nan senkyèm seksyon. Ok, mwen gen 12 jou depi m nan senkyèm seksyon. Mwen mache, mwen wè, mwen wè peyizan yo viktim, mwen wè abitan nan zòn sa a viktim anpil, anpil. Anpil moun mouri, moun ki disparèt, men kounye a ankò, yè, yon delegasyon, bon, m pa konn, yo di yo soti Jeremi, e m poko konn kiyès ki antèt delegasyon sa a mezanmi, ki te gen yon kanpay vaksinasyon pou bèt yo, mezanmi, e jan m tande a, m te tande bagay la plen, mwen oblije pran doleyans moun yo fè yo pase, e vrèman vre mwen vin verifye ankò, e mwen wè l, nou ka wè l la, nou ka konstate l, men 2 bèt atè a, depi aprè yo fin vaksinen, epi moun yo leve maten an, epi yo wè bèt yo mouri. Yo di m gen plizyè bèt ki mouri, gen bèf ki mouri, gen milèt ki mouri, gen mouton ki mouri. Donk nou pral gade si n ka fè yon ti pale avèk moun sa yo, konsa pou n pase doleyans yo, epi pou moun sa yo kapab pran sa an chaj, pou yo asepte, epi pou yo remèt moun yo afè yo. Ok, e sa k fè m pran videyo. M remèsye nou. Kouraj, ok? Nou kouraj.